Bonswa, bonswa, bonswa tout moun, se emisyon paw la ki rantre lakay ou, se emisyon Kalbas Tripotay. Pa bliye, sou radyo Kanal Gen TV. PDG Edwin Jean, kòman sa ye? N ap salye coach nou, reyalizatè Roland Joseph, mesye Roland, gason vanyan, e la fanmi Monchad. San nou pa bliye salye mesye Yvon Kernizan, DJ Sizo, bon son. Ebyen, medam, mesye, jodi a se premye me l ye, se fèt agrikilti e travay. Ret branche, n ap tounen. Jodi a la, jan nou ap gade a la, nou trè rilaks. Nou pa nan estidyo, nou fenk sot nan yon fwa la nan 19 lan la, la se nan Santo 16 nou ye. Nou te nan antre Santo 16 la, la nou t ap antre. Ebyen, m pral envite nou pou n swiv ansanm avèk mwen. Nou pral pale, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk yon granma. Medam, mesye, nou tounen aprè poz la. Jan w wè nou sot di w la la, jodi a se premye me, se fèt agrikilti e travay. Ebyen, nou konn sa l ye, premye me dan le tan, se te konje. Gen moun ki pa sòti, gen moun ki ale nan lanmè, gen moun k al nan jounen rekreyativ, gen moun ki ale nan fwa. Ebyen, bon, ane sa la, nou pa ka konprann sa k ap pase a la, nou wè menm timoun ale lekòl. Wè, avan pou nou kontinye sou premye me a, nou ka fè yon ti pale de Mat Pwodiksyon avèk Radyo Kanal Zen TV. Wi, tankou jan w wè, e jodi a se premye me, nou wè lapli ap tonbe. Se konsa, dèfwa, tout repòtaj nou sòti n al fè yo, se difikilte sèlman nou rankontre. E sa gen 2 zan depi nou t ale an Safolè, nou pa t ale an prive, se an piblik nou t ale, m pa bezwen di w kòman sa te ye. Pou moun ki konnen an Safolè, lè nou rive larivyè ba, lè nou rive larivyè ba pou nou pran yon moto, pou nou antre, m pa bezwen di w, a, tèt chaje. De menm pou Sodo tou. Wi. Sodo, lè nou t ale Sodo, nou rankontre yon pakèt difikilte. Premye novanm, nou ta prale nan gran simityè, nou pa t gen tan pou nou te deplase pou nou ale gran simityè, nou te oblije nan simityè Douya, nou te pran kèk imaj, tankou jan n ap gade imaj Sodo yo. Moun k ap ba nou entèvyou yo, nou pa gade yo konsa. Ou konprann sa m di nou an, medam, mesye? Sa vle di ke lè yon imaj rive jwenn yon moun, fòk nou gade sa gwo. Se pa yon mens afè ke l ye. Sitou pou deplase pou ale an pwovens. Non, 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 non. Se pa yon jwèt li ye. Wi, jodi premye me sa la, gen anpil moun ki ap fè bouyon. Chak kay ou pase, w ap wè se fèy, se yon sèl odè w ap pran. Fèy epina, lann panye, kawòt, kreson. A! Tèt chaje, se wololoy. Ebyen, medam, mesye, m pral envite nou pou nou swiv ansanm avèk mwen. Nou gen yon bèl granma la, nou pral fon ti pale ansanm avèk granma. Jan m sot di nou an la, nou gen yon bèl manmi la, nou pral fon ti pale ansanm avèk li, paske manmi an li menm li wè anpil premye me, li pral esplike nou kòman sa te konn ye dan le tan. N ap avanse ansanm avèk mwen. Bonswa manmi. Bonswa. Kòman w ye manmi? M pa pi mal non. Ou anfòm manmi? A mwen anfòm wi paske m wè w nan yon bèl plat manje la w ap manje. Bon. E lontan m t anfòm. E lontan m t anfòm. Ok. Bon manmi, kòman ou te konn viv premye me? Kòman sa te konn ye menm manmi cheri? Bon premye me, premye me mwen, men sa m ap manje. Ze pa menm ze peyi m menm. Ok. E li m ap manje. Ok, ok. Lè premye me. Wi. Lè konsa w gentan manje, w gentan manje bon kou bouyon a fèy. Sa. Tèt bèf, pye bèf ladan l. Ok. Kounye a la, vè aprè midi, ou pral manje may moulen a legim. A legim, ok. A se ti premye me li ye. Ok, manmi. Anpi w ap fè lajan. W ap fè lajan. Wè, men kounye a se moun mouri sèlman w ap fè. Moun mouri. Ebyen manmi, tankou kòman w ap viv li la ane sa kòm paske m konnen lòt premye me yo te pi an gete. Ou ka di nou kòman w santi w menm ane sa menm? Èske w pa gen fèy jan w di m se sa w ap manje la ane sa la? Anyen menm pa genyen. Pa gen anyen. Kounye a m tande yon 7 tèt ki vin la, l pral manje peyi a. Medam, mesye, nou wè kijan manmi an gou. Nou t ap fè ti pale ansanm avèk manmi an, se sa manmi an ap di la. E sa m toujou konn ap di nou an, m toujou di nou, premye me, tout kote w pase, se bouyon, se yon sèl odè. Se sa manmi an ap di w la, se pa sa manmi cheri? Wi, wi. Wi, se sa. Kounye a la, men yon 7 tèt retounen ankò nan mouda nou la. Lòt ane, lè nou vini, grenn zaboka n ap chache pou nou manje. Bon, manmi, nou konn wè lòt premye me yo, tout moun konn chome, sa k pral nan lanmè. Bon, kounye a m wè ane sa la, m wè menm timoun al lekòl. Se sa m sot di nan kòmansman an la. Anfen, pa gen anyen menm. Pa gen anyen menm. Li pi mal pase tout jou. Pase tout ane. Pase tout ane. Li pi mal. Ok, ok, ok. Ebyen, medam, mesye, se te Manmi Mama. Nou t ap fè yon ti pale ansanm avèk Manmi Mama ki t ap esplike nou kòman li menm li t ap viv premye me yo. Konbyen chodyè bouyon. Konbyen chodyè bouyon. Wi, sirik, tout bagay nèt ladan l. Ebyen, se te zanmi w, Marjorie Saint-Cyr, alyas Madan Pawòl. Au revoir, à la prochaine.